Li lè pou nou aprann bay manman nou valè. Poukisa? Se sèl manman k konsa, depi pitit li poko manje l pa alèz non, li pito ret grangou pou vant pitit li plen. M santi m nève! Se sèl manman w k ap fè w nwit ap fè van pou ou, ap pouse marengwen pou w ka byen dòmi pandan dòmi ap pete je l wi. M santi m nève! Matant ret matant, marenn ret marenn, bèlmè ret bèlmè, men youn nan yo p ap janm ka tankou manman w. Se yon bout nève m mouche! Se sèl manman w lè l flanke w yon madichon, ou ka kouche nan chanm ou, yon machin sot nan lari a, l pase nan fenèt la, l vin frape w sou kabann ou wi. Se sèl manman w k ap dakò l ret sal, menm sandal li pa genyen pou l met nan pye l, epi l ap sanble kòb pou l peye lekòl pou ou wi. Ki paran k pa ka peye lekòl? Lè papa w vire do ba ou, se sèl manman w k ap pran w a tout kè l, kèlkeswa sa w genyen an, li p ap pè foure pye l nan dlo pou ou non. Manman w konn fin fè tout sakrifis sa yo pou ou, epi w lage kò w nan vòlè, sa s on kout kouto w ba li. Se grav wi. Manman w toujou ap di fò l wè pitit ou, fò l wè pitit pitit ou, epi se ak on gason parèy ou al marye, gade sa s on kout manchèt wi. Jezi Kris frape yo! Gon seri de fanm ki konn di manman yo yo pral prezante yo mennaj yo. Lè manman an panse l pral wè yon bèl ti gason, lè l gade l wè s on bèl ti fi. Baba!